Bonswa zanmi entènèt mwen yo, se menm zanmi paw la Woodjy Tube ki vini ankò pote yon bèl videyo pou nou k ap itil nou, k ap ankouraje nou kote ke si telefòn nou ta pèdi oubyen si nou ta bliye nou met telefòn nou yon kote nou pa ka rekipere l, videyo sa se pou nou. Si telefòn nou ta pèdi, nou ta vle pou moun ki jwenn telefòn sa ta pote l pou nou, n ap jwenn tout sa nan videyo sa. Videyo sa rele Localiser mon appareil. Alò nou va chèche l sou Play Store, li disponib sou Play Store. Nou pral fè sa ansanm, ansanm avè m. Nou pral sou Play Store. L ap ouvri. Nou wè l la, localiser mon appareil. N ap tape l. L ap ouvri. Vwala, men. Kòm videyo a se an espanyòl ke l ye, e aplikasyon se an espanyòl ki pase telefòn nan se an espanyòl ke l ye, n ap eseye konprann. N ap ouvri ansanm avè m. La, l ap vin sou platfòm sa a konsa. La a se nimewo, sa a se kont Gmail pa w la. Se kont Gmail, sa se kont Gmail telefòn ki nan men w lan. Dezyèm nan, w ap, se avèk kont Gmail ke w pral telefòn ki pèdi a. La a w ap tape sou li. Kite l mache paske w konnen entènèt la enpe lan. L ap pran yon ti tan pou l kapab mache. Vwala, li parèt devan w konsa. La a, w ap antre telefòn ke w vle rekipere, antre kont Gmail la. Paske w konnen avèk kont Gmail telefòn ou genyen an, ou kapab efase tout sa ke telefòn nan gen sou li, ou kapab bloke telefòn nan, e se sitou, ou kapab sone telefòn nan si se yon moun ki jwenn li, pou moun nan kapab fè w jwenn li, ok. La a nou pral fè l ansanm, ansanm avè m. La a, n ap antre kont Gmail ke telefòn ou pèdi ou vle rekipere a, n ap antre l ansanm. Pa egzanp, m ap fè l sou pa m nan mwen menm. Kermelus Woodjy. Se kont Gmail pa m nan m ap antre. Ok. M ap voye l ale. La, li pral mande m pou m antre modpas. La, l ap mande m pou m antre modpas kont Gmail la. M sot antre la. Ok, m ap poze videyo a, m ka antre modpas la. Ok. La, m fin antre modpas la, la, m ap voye l ale. Pa bliye, rete nan videyo a jiska lafen pou n kapab fè l apre. Ok. La, li ban mwen telefòn ke m pral, mwen vle rekipere a, sa vle di se yon Samsung Galaxy. Mwen pral fè l sone. Byen ke mwen pa gen videyo kote ke mwen pa gen kamera pou montre lòt telefòn ki nan men, men n ap tande ke l ap sone kanmenm. Ok. La a ke yo ba w plizyè. Ok, men l ap lokalize telefòn nan pou l ban mwen nan pozisyon ki kote ke l ye a. La a ke li ban m tout enfòmasyon de telefòn nan, li di m ke telefòn nan se yon Samsung Galaxy, li 94 pousan, ok, li konekte avèk yon Alcatel. Tout enfòmasyon sa a, li ban mwen l tout. La a ke si m vle pou m sone telefòn nan, sa vle di si anndan kay la m mete l m bliye l, l ap sone telefòn nan ban mwen. Nou pral tande ke telefòn nan ap sone. Ok. La a m tande telefòn nan ap sone, dakò? Sa e premye etap. Ok, la a nou koupe apèl, nou koupe son an. Sa vle di w ap gentan tande kote telefòn nan ye. Dezyèmman, si ke ou vle pou telefòn, pou bloke telefòn nan. Pou bloke telefòn nan, sa vle di si telefòn nan se pèdi l pèdi, ou jis vle bloke telefòn nan, pou w jis arive jwenn li, w ap jis al sou dezyèm pati a. Ok. La a, l ap mande w, la a, l ap mande w pou efase tout sa k sou li nèt, nèt, nèt. L ap mande w pou efase tout sa k sou li nèt. Ok. M pap ka efase l paske se telefòn pa m ke li ye, m pap ka efase l. Men w ap tape non sou li, w ap wè kote ke l mande w ke pou efase tout sa ki gen sou li nèt. N ap tounen. La ankò, li mande w kote ou kapab bloke telefòn nan tou. Ok, la pou mande w pou bloke l. Ok. Kote w ap bloke l la, la, men sa ke w ap fè. La, nan pati sa a, si w vle ke pou w antre yon mesaj, pou w ap ekri yon mesaj la, pa egzanp la, si pa egzanp m di, telefòn sa a, Telefòn sa a se pou mwen. Ok, se yon egzanp. Wi, eskize m. Ok, nan eseye eskize m paske m tounen san m pa rann mwen kont, ok. M ap ekri la, jan m te kòmanse a, m vle di telefòn sa a se pou mwen, ok. Se pou mwen. Ok, la mwen ekri yon mesaj, ok. Dezyèmman, la, m ap antre yon nimewo telefòn. Egzanp ke m mete nimewo telefòn nan espas sa, nimewo telefòn ke m ap mete a, se nimewo telefòn k ap monte sou telefòn ki pèdi a, telefòn mwen vle jwenn nan. Si se jwenn, si se yon moun ki jwenn li mwen, m ap mete yon nimewo telefòn la. Pa egzanp, si pa egzanp ke mwen mete nimewo telefòn sa. Ok? Si pa egzanp ke m ta met nimewo telefòn sa. Ok? Imedyatman ke mwen mete l, m ap voye l ale. Ou pral tande ke li pral sone kote ke depi m ouvri l, l ap mande m ke pou m antre, pou mwen, e sa ke l ap mande m pou m antre. Ok? E sa l ap mande m pou m antre. Ok, pandan li gentan mande m tout, men sa ke tout enfòmasyon sou telefòn nan, l ap, sou lòt telefòn l ap monte, l ap monte. Gon nimewo, sa vle di ke moun nan p ap ka fè anyen sou li, sèlman nimewo a l ap ka fè sèlman. Sa vle di ke l ap jis voye nimewo a ale pou jis moun nan pandan ke w ap rele l, moun nan w ap rele l, pou w kab di l kote pou pote telefòn nan ba ou. Ok. Alò zanmi m yo, se te yon plezi ke m te pote ti videyo sa pou nou. Se te zanmi pa w la, Richie. N ap wè nan lòt videyo ankò. Pa bliye like paj la si w potko fè sa, abòne si w potko fè sa, e envite yon zanmi w abòne avèk chanèl la. Tchaw tchaw!